M konnen w gen anpil dout sou dènye desizyon peyi Beliz pran konsènan Ayisyen yo. M vin eksplike w kòman sa ye. Depi kèk tan, Ayisyen yo ale nan peyi Beliz anpil, anpil, anpil. E gras a Dye, se inik peyi nan rejyon an ki te toujou bay Ayisyen posiblite pou yo vizite san viza, san w pa bezwen okenn otorizasyon, sèlman biyè davyon w ak rezèvasyon dotèl ou, w al Beliz. Men, gon bagay ki rive. E se sa k fè yo pran dènye desizyon sa a m konnen ki lage anpil dout lakay Ayisyen yo, prensipalman sa k te deja gen vwayaj ki make, ki te deja gen biyè davyon, rezèvasyon dotèl pou yo te ale Beliz. Tande byen. Malerezman, Ayisyen yo, ki yo menm pa gen twòp chwa, te oblije ale Beliz paske se inik peyi kote yo te ka ale san viza. Nou konnen trè byen, lakay pa bon. Nan moman an, yon Ayisyen ki jwenn yon kote l ka ale san viza, l ap pote boure. Men, malerezman, peyi Beliz vin ogmante pami lis peyi ki refize moun ak paspò ayisyen an san viza. Men se pa sèlman Ayiti non. Yo egzije peyi Jamayik tou pou yo swiv yon ansanm de pwosesis pou yo ka gen aksè pou vizite peyi Beliz. Nan ka pa Jamayiken yo, yo egzije fòk yo gen yon otèl non ranbousab ki peye, fòk yo genyen yon biyè davyon ale retou ki konfime ak kèk lòt ti egzijans. Men pou Ayisyen yo, sò nou poko klè ditou. Sof ke yo di yo pa dakò pou Ayisyen rantre san viza. Men sa k pase menm? Otèl yo soufri anpil ak volim Ayisyen k ap rantre nan peyi Beliz san viza yo. Paske majorite ou ankò tout rezèvasyon dotèl ki fèt yo, gen anpil nan moun yo pa laswit ki cancel rezèvasyon an epi mande ranbouseman, genyen tou ki fè rezèvasyon, otèl la byen enstale l ap tann moun yo, yo pa ale. Lè konsa, li se yon gwo defisi pou otèl yo ki yo menm avize otorite nan peyi Beliz yo ki akselere fè yo pran desizyon sa a. Men daprè otorite yo, desizyon sa yo pran sitou paske Ayisyen yo, yo itilize teritwa Beliz la pou yo ka tranzite ale nan lòt peyi. E se sa ki te rive avèk Ajantin, se sa ki te rive ak Ekwatè, se sa ki te rive ak Giyana, se sa ki te rive ak Sirinam. Malerezman, de jou an jou, yo kontinye ap fèmen pòt pou nou. Nou pa konnen ki lòt peyi ki pral ba nou posiblite pou n antre san viza, men jiskaprezan, bagay la, li rete difisil. Kèk grenn peyi Ayisyen ka ale yo, se peyi ki ekstrèmeman lwen, pa egzanp, Taywann, Hong Kong, Sengapou, se ra kèk peyi jiskaprezan tankou Izrayèl, Benen, ki dakò Ayisyen ale san viza. Se yon sitiyasyon ki poko prèt pou l chanje paske sitiyasyon ekonomik ak politik, sosyal peyi an kontinye ap degrade de jou an jou. Se yon move nouvèl, si w te gentan gen biyè pou w al Beliz, li enpòtan pou w ekri anbasad la pou mande yo ki pwosesis ou dwe swiv ou ankò èske w ka mande ranbouseman biyè w la si l te ranbousab, ranbouseman pou rezèvasyon dotèl ou a si l te ranbousab, annatandan ke gen yon lòt fason pou w ka kontinye fè vwayaj ou a.